Man, depi, gen fò mouri, gen fò mouri. Sourit pran bal nan pye tou wi. Sourit pran bal nan pye tou wi. Lè sourit pran bal nan pye a, li wè l, li pa ka kanpe a nèg yo, l kouri. Li oblije kouri l ale. Ni kanal divan tout kouri. Ap di l gen pwen, l gen pwen. Yè la, nèg yo di se pou yo te wè pwen ni kanal divan ni sourit. Kanal divan kouri, sourit kouri. Nèg yo tiye nenpòt 12 moun anba a. Sa yo konnen, ka gen 4 sòlda. Nan sòlda sourit nan avèk kanal divan yo mouri. Aprè a kay ki boule fanmi tèt chaje. Jodi a nèg yo ap tounen nan bouda nèg yo ankò. Yo di y ap tounen nan bouda nèg yo, jodi a pi rèd. Yo di y ap fè semèn nan nèt, yon semèn y ap fè y ap mache nan bouda nèg yo. Atake fò tout nèg yo bay zòn nan. Depi gen fò mouri, gen fò mouri. Sourit pran bal nan pye tou wi. Sourit pran bal nan pye tou wi. Lè sourit pran bal nan pye a, li wè l, li pa ka kanpe a nèg yo, l kouri. Li oblije kouri l ale. Ni kanal divan tout kouri. Ap di l gen pwen, l gen pwen. Yè la, nèg yo di se pou yo te wè pwen ni kanal divan ni sourit. Kanal divan kouri, sourit kouri. Nèg yo tiye nenpòt 12 moun anba a. Sa yo konnen, ka gen 4 sòlda. Nan sòlda sourit nan avèk kanal divan yo mouri. Aprè a kay ki boule fanmi tèt chaje. Jodi a nèg yo ap tounen nan bouda nèg yo ankò. Yo di y ap tounen nan bouda nèg yo, jodi a pi rèd. Yo di y ap fè semèn nan nèt, yon semèn y ap fè y ap mache nan bouda nèg yo. Atake fò tout nèg yo bay zòn nan. Depi gen fò mouri, gen fò mouri. Sourit pran bal nan pye tou wi. Sourit pran bal nan pye tou wi. Lè sourit pran bal nan pye a, li wè l, li pa ka kanpe a nèg yo, l kouri. Li oblije kouri l ale. Ni kanal divan tout kouri. Ap di l gen pwen, l gen pwen. Yè la, nèg yo di se pou yo te wè pwen ni kanal divan ni sourit. Kanal divan kouri, sourit kouri. Nèg yo tiye nenpòt 12 moun anba a. Sa yo konnen, ka gen 4 sòlda. Nan sòlda sourit nan avèk kanal divan yo mouri. Aprè a kay ki boule fanmi tèt chaje. Jodi a nèg yo ap tounen nan bouda nèg yo ankò. Yo di y ap tounen nan bouda nèg yo, jodi a pi rèd. Yo di y ap fè semèn nan nèt, yon semèn y ap fè y ap mache nan bouda nèg yo. Atake fò tout nèg yo bay zòn nan. Ah, tèt chaje wi nèg. Nèg yo ale la, nèg yo al anvayi anba bò baraj la batèm. Nèg baraj yo kouri, yo pa ka sipòte chalè a men yo pete anpil ladan yo tou frè m. Yo pete anpil ladan yo, m te di w m ap pete ladan yo. Yo pete anpil ladan yo, men gen anpil ki pran katouch. Men ou konnen, sa t pran nan bwa, sa t pran nan ponyèt. Ale, men de nèg nou yo a sourit, li kouri, bon pyè l ki mete l dèyè. Non, yo, non gon nèg lèmit ki pati dèyè miche nèg. Ay, men miche di apre 3 jou l ap bay li. Li di depi l wè misye, l ap di sa l ap di a, l pral tape l epi lè l fini, l ap di mesye ann ale epi pou miche al tann yo jis atè nan pòs. A regle mann wi nèg. De lòt fwa pase l te di l te al dèyè l pou kont li, nèg yo pa vle, yo pa vle fè l konfyans. Se jodi a nèg yo wè kiyès ki misye a. Anben, daprè sa k gen la, non pran yon gwo zam. Pran yon gwo zam. Men, nèg yo, nèg yo tiye anpil inosan tou, pandan m ap di w sa. Pale lòt fwa la, se lè yo te ale a, moun yo jwenn yo tiye. Bagay la, gaspiyaj, tèt chaje. Te gen yon vanjans ki te nan lè a la, daprè dènye deklarasyon Odma te fè avèk Mèt Morin. Misye te di konsa ke fò li pran, fò Ti Sourit peye sa l fè a. Ebyen, yè swa mezanmi, nèg Savyen, san moun pa atann a sa, nèg Savyen ansanm avèk nèg Pòs Piro deside pou y al atake tout nèg nan baraj. Kanal Divan ansanm a Ti Sourit, nèg yo, pandan nèg yo t ap reyini pou yo te fè yon atak tou, pou y al fè atak pa yo a, nèg yo menm pran nèg yo pa sipriz. Mezanmi, bal pete, moun pran bal, anpil moun mouri. Gen plis pase 4 sòlda Kanal Divan menm ki tonbe sou plas, san konte nou pa konn konbyen pil blese, nou pa konn konbyen lòt ki mouri aprè. E ta sanble ke nan afwontman an la, Sourit ta pran yon bal nan pye e misye lage kò l nan raje, kouri lage. E n ap gade la, Manno, nèg sa nou wè a la, ki lage dèyè misye, k ap pete bal dèyè misye pou l pran misye, men l pa gentan jwenn misye. Bagay la te tèlman rèd mezanmi tout moun, nèg yo boule anpil kay, yo boule anpil bagay. Daprè dènye deklarasyon ki fèt, yo di sa ke se semèn nan nèg yo ap fè nan mouda nèg yo. Se semèn nan. Pase yo gen yon semèn pou yo atake nèg baraj, nèg baraj pral pran baton nan kò yo, paske sa yo fè Anèl lan la se yon bagay derespektan, yo pa sipoze pran Anèl nan kou lach sa, se sa yo fè deklare. N ap tande kèlke temwen ki te sou plas k ap pale. Ann tande mesye sa, ann tande sa l di. Depi gen fò mouri, gen fò mouri. Sourit pran bal nan pye tou wi. Sourit pran bal nan pye tou wi. Lè sourit pran bal nan pye a, li wè l, li pa ka kanpe a nèg yo, l kouri. Li oblije kouri l ale. Ni kanal divan tout kouri. Ap di l gen pwen, l gen pwen. Yè la, nèg yo di se pou yo te wè pwen ni kanal divan ni sourit. Kanal Divan kouri, sourit kouri. Nèg yo tchwe nenpòt 12 moun anba a. Sa yo konnen, ka gen 4 sòlda. Nan sòlda sourit nan avèk Kanal Divan yo mouri. Aprè a, kay ki boule, fanmi tèt chaje. Jodi a, nèg yo ap tounen nan bouda nèg yo ankò. Yo di y ap tounen bouda nèg yo, jodi a pi rèd. Yo di y ap fè semèn nan nèt, yon semèn y ap fè, y ap mache nan bouda nèg yo. Atake fò tout nèg yo bay zòn nan. Ah, tèt chaje wi nèg. Nèg yo ale la, nèg yo al anvayi anba bò baraj la Patèm. Nèg baraj yo kouri, yo pa ka sipòte chalè a men yo pete anpil ladan yo tou frè m. Yo pete anpil ladan yo, m te di w m ap pete ladan yo. Yo pete anpil ladan yo, men gen anpil ki pran katouch. Men ou konnen, sa t pran nan bwa, sa t pran nan ponyèt. Ale, men de nèg nou yo a sourit, li kouri, bon pyel ki mete l dèyè. Non, yo, non, gon nèg lèmit ki pati dèyè miche nèg. Ay, men misye di apre 3 jou l ap bay li. Li di depi l wè misye, l ap di sa l ap di a, l pral tape l epi lè fini, l ap di mesye ann ale epi pou misye al tann yo jis atè pòs. A regleman wi nèg. De lòt fwa pase l te di l te al dèyè l pou kont li, nèg yo pa vle, yo pa vle fè l konfyans. Se jodi a nèg yo wè kiyès ki misye a. Anben, daprè sa k gen la, nou pran yon gwo zam. Pran yon gwo zam. Men, nèg yo tiye anpil inosan tou, pandan m ap di w sa. Pale lòt fwa la, se lè yo te ale a, moun yo jwenn yo tiye. Bagay la, gaspiyaj, tèt chaje. Anben se konsa l ye, anben nèg yo di sa ke se semèn nan. Fò ti sourit mouri. Non tòl, ansanm avèk Manno, Odma, misyon nèg sa yo se elimine ti sourit lan, ki e di sa ke t konn ap pran lajan nan men Anèl, lè misye grangou, vin mande Anèl 1000 goud, lè misye bezwen bwè l vin la epi li rive sou nèg la an lach konsa pou l bay nèg la ba l monte sa, yo di sa ke se bagay pi lach misye te ka fè, epi l ap mache di sou radyo, kote ke li bay Anèl bal, fò ta di se afwontman l t ap afwonte nèg yo, tandiske Se pale li kanpe nèg lan pou l pale ansanm avè l epi l pete bal sou li epi nèg yo ap pete bal misye tou bay Anèl bal nan pye a. Se konsa Odma te fè deklarasyon. Odma di li menm li pa nan bagay sa, kòm li pa ka al pran Anèl nan men lapolis, men nèg sa yo pral peye sa. Ebyen nan afwontman la nou wè, Kanal Divan ki t ap ouvè kò l ki t ap pale anpil lan mezanmi, Kanal Divan kouri tankou file tankou zèl kat, kouri tankou yon chat. Lè ap kouri dèyè chat mezanmi se konsa Kanal Divan te kouri e bagay yo demare bagay yo andjabe anben aprè midi an ankò nèg yo di sa ke yo pa retounen ankò nou pa konn ki estrateji sa ye sa lapolis ap di nan bagay lan la mwen lapolis menm fè rekil lapolis te fin moute pòs pero avan yè e te rive devan kay Anèl lan epi nèg yo te vin tounen ankò akoz de nèg yo mete yon dal gwo tou wa di fos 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 bagay sa yo nan tout atè a paske pou cha blende a paske pou machin blende a pa rive sou yo paske nèg yo konnen yo pa ka goumen ansanm avèk machin blende a paske depi lapolis la nan machin blende a la tout tèt ki parèt la la tou kadav. Enben nèg yo vin wè sa, nèg yo itilize estrateji mòn nan. Èske fò ta di se geriya ki Kolonbi yo, jan geriya Kolonbi yo te konn ap goumen. Yo pran mòn nan pou yo, epi nèg yo mete de pyèj pou lapolis pa ka rive, èske pou lapolis la si l ap rive, l ap rive a pye. Men nou konnen nan lapolis la gen seri de gwo fòs espesyal tankou swat, ansanm avèk bri, nèg sa yo se fòs espesyal yo ye, nèg sa yo gen antrènman patikilye pou bagay sa yo. Enben se avèk nèg sa yo yo fè. Lè nèg sa yo ap rive, tankou se nèg ap, paske ou konnen nèg swat yo pa tèlman rive nan mòn yo, yo plis rive nan pòs Pero, menm nan santral pòs Pero, nan baz kote Anèl te ye an. Depi nèg yo wè polis yo rive la, yo fè repli, yo kache nan tèt mòn nan, yo tann polis lan pou rive la, sa se yon pyèj. Men polis sa menm ki tèlman entèlijan, nèg yo pa pran nan pyèj sa yo. Dabitid depi yo fin rive la, yo pa jwenn nèg yo, yo tounen. Sa se yon estrateji li ye. Kounye a la, nèg Kanal Divan yo tèlman santi yo M pa konnen, santi yo fò bagay, yo di yo pral ede lapolis. E jan n ap gad bagay la la, fòs zam baz Anèl lan genyen an, li pa konpare ansanm avèk fòs zam nèg Kanal Divan yo. Nèg Kanal Divan yo manke minisyon, yo manke zam, paske nèg Anèl yo, founisè k ap bay nèg sa yo zam, se yon bagay inesplikab, nou pa konn ki kote nèg sa yo jwenn stil zam sa yo, pil bal nèg sa yo gen, m pa konn kote yo jwenn yo, nèg yo gen bal pou yo fè on mwa afwontman ansanm avèk wadèvè fòs li a la aktyèlman la, nèg yo gen bal pou yo fè on mwa afwontman, minisyon. Anben, se konsa li ye la. Enfòmasyon sa yo, mezanmi, se enfòmasyon ke nou pran de bòn sous pa moun ki nan zòn nan, ki ba nou, ki voye ba nou, ke n ap bay, a di moun ki t ap asiste, a di moun Pòspero ki t ap ale nan yon konba, t ap asiste, ki, a di, lè m di moun ki t ap asiste, a di moun ki te nan gè a tou, ki t ap asiste ansanm avèk bagay yo, ki wè kijan bagay yo pase, se bri k ap fèt, kay ki boule nan baraj, e n ap tann fòs de lòd yo pou ta mete yon ola, paske. Felisitasyon du nommé Anel Joseph en date du 22 juillet 2019, ki se yon chèf de gang ki trè rechèche e ki genyen baz prensipal li a Pòs Piro. Lapolis nan Latibonit te deside entèveni nan lokalite sa a, nan objektif pou kaptire akolit Anel yo e rekipere evantyèlman zam ki a dispozisyon malfra sa yo. Ekip entèvansyon ki te konpoze de udmo de Latibonit e des unités spécialisées en mission dans le département de l'Artibonite et plusieurs sections de SWAT et de la Minijust te fè fas a yon rezistans ame de la part de bandi sa yo. Non sèlman akote de rezistans lan, mesye yo te fouye plizyè fose pou anpeche pwogresyon lapolis. Avèk detèminasyon e angajman san fay, lapolis te rive atenn baz prensipal bandi yo. Lapolis te jwenn lokal la, lè l rive te deja an fe. Lapolis malerezman pa t jwenn zam nan lye a. Se sèlman yon trelè koulè wouj, 18 kawotchou kreve ki te ranpli de bwason gazez. Malerezman lapolis pa t ka ramne trelè sa a nan baz nou, non sèlman pa rapò a kawotchou l ki te deja an pàn, answit pa rapò a nivo rivyè a ki te trè elve paske sè dènye tan anpil lapli ap tonbe. Donk se menm jan avèk ou n ap konstate atravè rezo sosyal yo ke gen de pèsòn ki ta pèdi lavi yo. Donk n ap di pou tout moun ke lapolis pa gen anyen pou l wè nan sa e ke selon enfòmasyon ke nou dispoze se ta dèjans pa rapò a operasyon lapolis ap mennen ki vize kapti yo, ki t ap tante sove. E etan done ke tout pwen, donk, prensipal aks pou yo ta pase yo, yo ta sanse nan kad plan nou te elabore pou sa, yo te okipe pa dè polisye, yo ta fè dè zòn detoune e malerezman pou yo, y al tonbe nan pyèj ke gang Anel la deja, Baraj e Bwa Lavil. Baraj se yon lokalite ki sou Desalin, Bwa Lavil li menm se yon lokalite ki sou Ti Rivyè, alò Bakousen 2. Donk, 2 mesye sa yo te fizyone pou yo konbat gang Anel la ki t ap fè yon seri de egzaksyon nan zòn nan. Donk, n ap raple pou ou, malerezman, lapolis pa rekipere okenn zam e okenn arestasyon pa ta rive fèt, piske lè nou rive nan zòn nan, zòn nan te konplètman dezè. Wi, men ou di te gen rezistans. Donk se a di te gen echanj de tir. Te gen echanj de tir. Nou aprann te gen menm cha ki te monte anwo a tou. Sètènman, m di w ke nou te menm gen, nou te rankontre anpil difikilte. Menm cha nou te tonbe nan pyèj mesye yo, piske nèg yo te kreve yon seri de gwo fose e ke yo te itilize de estrateji kote ke yo mete pay sou yo, yo kouvri yo avèk tè e lè nou monte, machin nou te tonbe, men avèk detèminasyon nou te rive penetre baz prensipal mesye yo. N ap kontinye operasyon yo. Donk, jan m di nou, lapolis la li konstamman an operasyon nan Latibonit kont pou l fè fas a monte banditis la. Anpil moun anwo a di se lapolis ki boule kay Anel la. Donk, m ap di sa pou ou, lè lapolis rive sur les lieux, o depa m te di w byen ke mesye yo te retranche yo nan baz prensipal yo e te gen des échanges de tirs. Donk nan echanj de tir yo gen plizyè tip de katouch. Pwobableman, pwobableman, mesye yo te ka genyen de pwodui enflamab anndan e ki ka, avèk enpak bal, ki kapab okazyone dife a. Ansanm avèk nèg Pòs Piro ki pou vin desann nan baraj pou yo ta kanpe stope nèg sa yo pou ta fè yon afwontman paske lè nèg yo desann la gen anpil inosan k pran bal, gen anpil inosan k viktim nan bagay sa yo. Men n ap mande mezanmi kilè konsyans nèg sa yo ap reprann nan tèt yo pou nèg yo wè menm mizè Anèl ap pase yo menm tou si yo pran lapolis pran yo se menm mizè sa yo pral pase tou. Mezanmi nèg yo fon poze, mete zam yo atè, fon lòt strateji, fon strateji nan dèyè leta a pito pou n mande leta a mwayen pou nou viv byen mezanmi, zam nan se pa li ki sous lan, se viktim se frè parèy nou nap tiye, imajine nou gade jan nèg yo tiye 4 solda ke nou paka montre imaj sa sou paske gen moun ki sansib kap gad video a, jan de stil imaj sa nou paka montre yo, men gen moun ki paka wè imaj sa yo, men imajine nou gad kijan nèg yo tonbe, lè nèg yo pran bal pa gen lopital ki pou swanye nèg yo, otomatikman nèg yo ta pran yon bal. Sa di tout viktim, tout malad ki viktim la, se pou lapolis yo ye, se pou sa lapolis tann pyèj li an li menm. Depi youn nan bandi sa yo pran bal, yo tou ansèkle tout lopital nèt pou y al tann yo. Depi se moun ki pran bal la, yo tou pran l, yo tou mare l, se pi bèl estrateji l te ka ye. Sa vle di ke nèg sa yo ap fè afwontman la, otomatikman, yo tonbe, youn pran bal, se manje lapolis. Lapolis ap tou pran li, mete l kote pou l mete l lan. Nan kwen pou l mete l lan. Se konsa l ap ye. Anben, se konsa e bagay la vin vire yon lòt fason. Sa n ap mande, e selon lè di m tande, gen de twa sòlda ki vin pote ranfò. Sòlda sa yo sòti e Gran Ravin, men me tounen bagay sa, de twa sòlda Gran Ravin e ki pase pa vilaj, nèg sa yo pote ranfò e nan atak e nan atak lan ki vin bay ranfò ansanm avè nèg Pòs Pyero, selon sa m tande. E bon, sa se nèg Pòtoprens nèg yo ye, nèg yo vin nan zòn nan, vin bay ranfò pou yo vin bay, nan swadizan yo vin bay zòn sekirite, paske se yo jèn nan zòn k ap bay, ki ka bay sekirite. Alò m konnen sekirite se lapolis ki bay sa, se pa yon dal nèg ou pa konn, yon dal jèn ki pa menm pran fòmasyon menm, se yon nèg depi l an kòlè, yo tire sou moun nan, Sa di nèg yo pa gen metriz, e ou tande se nèg sa ki di li pral vin bay sekirite nan zòn. Mande w ki sekirite. Epi se nèg sa depi yon telefòn nan men w, li parèt, hap, li rape l, li di ba li, ou ap filme l, manti se telefòn nan li bezwen e vòlè. Li vòlè telefòn nan epi l ap di w l ap bay sekirite. Anben se nan tou sa la lè bandi sa yo, bandi sa yo nou wè yo la, yo pa gen fòmasyon, gen ki pa menm rive lwen lekòl mezanmi. Yo fò pè yo. Yo pa rive lwen lekòl, yo fò pè yo, asi nèg la pa gon on manyè de panse, nèg la gon espri vagabondaj lakay li, asi ke nèg la toujou sou fè vyolans, nèg la toujou bezwen moun pè l, li gon zam li gen nan men l, si l pase yon bal l ap manje tout anndan w, tout anndan w nèt, asi si l ba w bal sa, Epi wou tande nèg sa a, l ap vin sou ou, l ap vin pale ansanm avè w, l ap vin di w, o wi, l ap ba w sekirite. Mezanmi, ann onèt. Ou menm popilasyon an, eseye fè yon efò pou n pa ankouraje jan de moun sa yo. M pa di nou pou n al denonse, paske lapolis lan, ou fin denonse nèg sa pou 1, epi lapolis lan rele nèg la, di men tèl, men tèl moun ki vin denonse w, sa w tande la ou pran nan cho. So m pa di pou n fè l konsa, men kanmenm, trè veyatif lè nèg sa yo ap fè distribisyon bagay, fò n pa al twò al nan foul nan nèg sa yo pou n al pran, paske nèg sa yo gon jan m wè yo fè bagay yo, yo imilye moun yo, yo gon jan yo desou. Lè w vin pran bagay nan men w, ase se bandi k ap ba ou l, ase lè yo fin vòlè pil sak diri yo, yo vin lonje l ba ou, yo gon jan ap imilye w. Yo, se konsa bagay la ye. Epi, ou tande li t ap di w ki l ap fè, e, jan yo di l ap fè sosyal. E konsa l ye. Anbyen, e, enfòmasyon m te ba nou jodi an, se sou, e, atak, e, nèg Savyen ansanm avèk nèg Pòs Pyero te fè jodi an, e, ki te fè yè, di-je. Li te fè atak sa a, anpil moun ta sanble, bon, li poko fin konfime non, men li ta sanble Sourit pran bal. Ase li poko konfime, se sa l di, e se sa nou tande. Anpil moun ap repete l tou, se pou sa ke nou ba w tande de twa vòs tou, ki di menm bagay la tou, men nou pa konfime l aklè ke Sourit pran bal tout bon vre. Paske, nèg Sourit yo pa anpil, yo pa gen ase zam kalib pou yo goumen avèk nèg sa yo m wè la, ke se ki gen zam mwen nèg sa yo gen, menm lapolis pa genyen l. Lapolis poko prèt pou gen zam sa yo, se te se gwo zam otomatik fèk sòti. Mezanmi, m pa konn non zam yo, m pa ka bay yo, men se gwo zam yo ye. Men antoulèka, se enfòmasyon sa nou te pote pou ou. Nou remèsye w, nou di w pa bliye pou nou toujou abone ansanm avèk chanèl la. Tout aktyalite, tout enfòmasyon ki fèk sòti, ki fèk tonbe, tout rimè tou ki tonbe, n ap fè w konnen yo.